Jaden bètrav m genyen, gen moun tou ki konnen sou non bèt wouj. Men nou menm nou plis di bètrav. Ok, ok. Bètrav la, li bon, se yon legim li ye. Yon legim? Wi. Sa ou kapab fè ak legim sa a? Bon, ou ka manje l nan legim, ou ka manje l nan diri kòm lè y ap fè diri jadinye. Egzat. Ou ka fè salad avè l, ou ka fè ji avè l. Bon. Oh! Li polivalan! Polivalan. Zanmi Ann Zile Patriyòt yo, bonjou! Alò jodi a nou retounen ankò pou yon lòt videyo avèk menm demwazèl sa nou sonje a. Nou sonje ke demwazèl sa ki rele Christella Leroy, se demwazèl ki toujou renmen voye anpil bon konsèy pou nou. Alò jodi a nou vin rankontre Christella Leroy nan jaden bètrav li a. Nou sonje nan dènye videyo ke l te fè a, l te di l gen pepinyè bètrav. Alò nou p ap kite sezon an pase nou pa al montre w bèl travay Christella Leroy ap fè nan jaden bètrav li a. La, l ap prepare yon bèl sezon. L ap prepare sezon Pak la. Ann ale ansanm avèk mwen, nou pral montre w Christella Leroy dans ses œuvres. Men nou pa prale pou nou pa voye yon gwo kout chapo pou ou menm Mesye Ebal Kouachi. Ou tout fanatik ki abitye gade videyo a yo, kòmante videyo nou yo, pataje videyo nou yo, nou voye yon gwo salitasyon pou ou. Ou menm ki tonbe sou chanèl sa pou yon premye fwa, pa neglije abòne avèk nou. Ann ale, nou pral rankontre avèk Christella Leroy, li pral di nou ki ansanm de pwosesis ke l fè pou l mennen jaden bètrav li a nan limit ke l ye la, e nou pa prale tou, nou pa montre w yon lòt jaden ke w pa t twò konnen. Ou konn tande non an, ou konn manje l, petèt ou konn pa ko wè l nan jaden, n ap montre w li talè. Ann ale, rete la gade tout videyo a, ann al jwenn Christella Leroy nan jaden bètrav la, apre sa n ap retounen. Ann ale. Christella m lakay ou wi. Ou konnen. M pa ka pa vin wè w. Se toujou yon plezi pou nou vin wè w wi. Mennen zanmi yo vin fè yon ti kominikasyon avè w, sa w panse? Se sa l ye wi, pa ka lage m nèt non. Kòman w ye menm? Konnen nou la n ap lite. Ebyen, ou konnen chanèl Andy le Patriote se yon lekòl ke l ye. Chak jou gen nouvo moun k ap enskri. Gen anpil moun ki enskri sou chanèl la men ki pa t ko wè w. Se petèt premye fwa yo pral wè w sou chanèl sa. Ou pral di yo kòman w rele. Bon, non pa m se Christella Leroy. M pratike agrikilti a paske mwen e ladan m ka jwenn yon bagay. Bon, m pase sou chanèl la deja e m ap remèsye tout moun ki rele m deja, pale ansanm avè m, ankouraje m de travay m ap fè a. E m ap di nou mèsi anpil e kontinye abòne, pataje pou plis moun ka wè m. Christella Leroy se jèn demwazèl sa a nou wè la, se pa nenpòt ki moun. Se yon moun ki chita lekòl, ki fini etid klasik li, ki konpoze IPSAK kòm li te di nou nan pwochen videyo, nan videyo pase yo, li konpoze IPSAK malerezman pa admi, men rèv li se wè l yon gwo agwonòm ki pou sèvi popilasyon an jounen jodi a, nou nan jaden Christella Leroy, nou pral vin, li pral vin di nou, li pral mete sa l konnen an aplikasyon ansanm avèk nou. Ebyen, Christella Leroy, Chanèl la, se toujou avèk anpil plezi nou ouvri pòt nou pou nou fè videyo avèk ou paske nan chanèl Andy le Patriote la nou ankadre de kad, de moun ki gen anpil konpetans, ki ka fè lòt aktivite men ki chwazi travay tè paske yo konnen ke travay tè se ladan l sous ekonomi peyi a rete, yo vle bay peyi a yon kout pous. Tankou ou menm yon jèn fi ki vle bay peyi a yon kout pous, alò ann di moun yo Kisa sa ye? Paske gen moun ki gen dwa wè sa la, pa konn kisa l ye. Bon, sa se yon jaden bètrav m genyen. Gen moun tou ki konnen sou non bèt wouj. Men nou menm nou plis di bètrav. Ok, ok. Bètrav la, li bon. Se yon legim li ye. Yon legim? Wi. Sa ou kapab fè ak legim sa a? Bon, ou ka manje l nan legim, ou ka manje l nan diri kòm lè y ap fè diri jadinye. Egzat. Ou ka fè salad avè l, ou ka fè ji avè l. Bon. Oh! Li polivalan. Polivalan. An reyalite, ann e Christella Leroy, wi, atansyon, zanmi ann di l patriyòt yo, se pa zam. Ban m retire l pou nou kapab wè se pa yon zam, se gimbal nou ki dichaj, alò nou te mete l la, paske nou menm an nan chanèl pa nou, ann di le patriyòt, zam nou se zouti, nou travay tè avèk liv nou, se liv zam pa nou, ebyen la sa, se yon gimbal kòm ou kapab konstate. Wè, sa se gimbal nou, nou t ap fè videyo a, epi li dichaj, nou deside mete l la, Christela Leroy, moun yo. M panse ke nou wè, kounye a, se pa zam. Pou yo pa di w pase vizite pa zam. Avèk tout zam, wi, pou yo pa panse se presyon m ap bay Christela Leroy pou m fè l pale menm, wi. Christela Leroy, di a, la m konn wè, menm nan bètrav yo. Di sa se yon jaden bètrav. Gen anpil moun k ap gade videyo a la ki kapab panse ke lè yo pale de yo manje l nan legim, yo manje l, yo rache l avèk diri, yo fè salad avèk bètrav la. Men, di moun yo tou, enpòtans menm fèy bètrav la genyen, paske se yon legim li ye. Menm fèy bètrav la nou menm, nan blòk pa nou, nou pa jete l. Nou fè legim avè l, paske li bon anpil, sitou pou moun ki anemi yo, fèy bètrav la ap itil nou. Ha! Sa vle di, bètrav la an kèlke sòt, li sanble yon medikaman? Medikaman. Total, kapital. Ou menm ki anemi, ou rive sou mache a, pa neglije pran 2, anfòm tonton, ou menm ki anemi, ou rive sou mache a, pa neglije pran 2, 3 grenn bètrav pou al fè ji, pou al manje, tout sans. E si w ta jwenn fèy la, pa ou menm fèy la fò w pran, paske li bon pou anemi. Nou konnen de nos jours, gen anpil moun ki soufri maladi sa, maladi anemi, paske an fonksyon de kantite pwodui chimik ke y ap konsome, sa vin koz yo soufri anemi, e an fonksyon de strès tou peyi a ba yo, paske lè n ap viv nan yon peyi kote ensekirite ap ravaje nou, yo gen strès vin fè moun nan pa ka dòmi, vin fè li anemi. Ou menm ki anemi ki rive sou mache a, pa neglije pran 2, 3 bètrav pou al fè yon ji, pou al fè yon manje, pou al fè yon salad. Nenpòt fason w manje l la. Bon, Christela Leroy, men jaden bètrav sa ou gen la, konbyen tan l genyen? Bon, li gen yon mwa edmi la. Yon mwa edmi? Wi. Oh! Ebyen, men Christela, yon mwa edmi, epi jaden bètrav la, m wè l, gwosè grenn bètrav sa yo m wè la. Ebyen, yon jaden se prèske, nan konbyen tan ou wè l ap pare? Bon, nan 15 jou ankò, l ap pare. Wo, sa vle di, zanmi entènot, se yon jaden ki fèt fasil, paske Christela Leroy pale de 2 mwa, 2 mwa se 60 jou. Sa vle di, wi, 60 jou. Nan 60 jou, moun ka gentan pran kòb. Men, e pa total, e pa 60 jou a li pran total. Si n ap pale de semans, semans lan pran yon mwa. Ok. Kounye a an total li vin fè 3 mwa. 3 mwa an tou. An tou, 3 mwa an tou, men. Ok, semans lan pran yon mwa, lè w fè transplantasyon an, li pran 2 mwa. 2 mwa. Vin ba w 3 mwa an tou. 3 mwa an tou. Si w bezwen fè yon jaden bètrav, menm si w potko gen anyen w vle kòmanse jodi a, l ap pran 3 mwa. 3 mwa. 90 jou. 90 jou. Nan 90 jou ou ka kòmanse rantre kòb. Kòman rantre kòb. Monchè Christela Leroy, ou toujou gen yon seri de bon ti enfòmasyon w ap voye pou moun yo. Epi la, m wè jaden w lan li gen raje, sa k pase? Bon, e nou t ap sakle li, tanzantan l ap fè ti lapli. Lapli. E pwodui a gentan ladan l, kounye a raje a vin pwofite de pwodui a, e grandi l ap grandi ladan l. Se lè m ap veye, tanzantan m vin pase men, apre sa, m a pase wou. Ok, ok. Malgre l prèske pare, m pa pè pou m netwaye l, pou jaden m ka toujou rete bèl, paske m ap gen bezwen tè la toujou, pou m fè lòt jaden. Wè, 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 pase ou tou ap prepare tè a pou yon pwochen jaden. Wi. Wouy, mezanmi, gade yon Christela k ap gaspiye nan yon peyi, yon sèl Christela pou tout yon peyi, yon sèl Christela pou tout yon nasyon, mezanmi. Moun k ap gade videyo a yo, nou pa gen jan de moun sa yo, yo enpe ra. Pa gen anpil jèn fi konsa ki vle fè aktivite yo. Se sa k fè, lè nou jwenn yon jèn fi ki mete men nan pat la pou li ede tèt li, pou li ede peyi l, nou toujou vle felisite yo, vle ankouraje yo nan sa ke y ap fè a. Se sa k fè nou menm tou nou mande w kapab ankouraje l. Youn nan meyè mwayen ou kapab ankouraje Christela Leroy, se lè ou pataje videyo a. Chak lè w wè l nan yon videyo, pataje videyo a pou plis moun kapab wè l. Konsa, sa kapab ankouraje yon jèn fi ke w genyen lakay ou, yon jèn fi ke w genyen nan fanmi w ki pa t vle fè anyen, li kapab di, a bon, mwen menm m kapab fè yon aktivite tou. Paske si Christela Leroy se yon fi, malgre l fini lekòl li, l ap travay tè, mwen menm tou l pa anyen, m dwe, m ka travay tè tou. Ebyen, nan ka sa a, m panse ke li vrèman bon pou nou pataje videyo yo. Men Christela Leroy, kòm mwen toujou renmen poze w ti kesyon sa a, m ap repoze w li ankò wi. Ki pwodui ke w itilize pou mete nan jaden bètrav ou a, Christela Leroy? Bon, ou konnen nan sitiyasyon peyi an vin tonbe la, nou pa ka fè fimye. Nou oblije fè l avèk angrè chimik. Angrè chimik! Sa vle di, yon bagay ke m konstate, mezanmi, se ke tout peyizan ke m rankontre avè, ki fè videyo avè m deja, se swa sa m wè sou lòt chanèl ki fè videyo avèk lòt kreyatè, yo itilize, yo tout itilize angrè chimik pou yo fè jaden yo. Paske angrè chimik lan, yo jwenn li pi fasil e yo mete l a dispozisyon pou yo menm pou yo achte. Epi kounye a vin fè, etan done ke l pi fasil pou yo jwenn li, yo itilize l plis e li bay plis randman, li bay, li fè jaden an fè plis grenn, pa vre? Pi gwo grenn. Wi, wi, wi. Li fè jaden an pi bèl. Menm si nou konnen a 100 pou 100 li pa bon pou lasante, men nou oblije paske se li nou jwenn e tout moun ap travay yo dèyè randman. Wi, wi. Wi, Christela. Christela. Men, m panse, kòman jaden zonyon an ye? Oh, jaden zonyon an ap file. L ap file. Nan yon pwochen videyo, nou pral montre moun. Men jaden zonyon an prèske pare la, atan konsa. Wi, l prèske pare. Nan yon pwochen videyo, n ap gen pou n fè avè w, n ap montre moun yo jaden zonyon lan, n ap montre moun yo kòman jaden zonyon ye lè l donnen, paske gen moun ki ka al konprann lefè ke se zonyon, e se anba tè. Non, m ap di moun yo sa, zonyon pa donnen anba tè. Men, etandone nou pa nan zonyon la, kounye a nan bètrav nou ye, ann rete la, men trèt tann videyo zonyon an pou w kapab wè kòman zonyon donnen. Wi, e sa k fè moun k ap gade yo la, m ap konseye yo abòne pou yo ka kontinye wè videyo nou yo. Ok, ok, paske nou gen anpil bèl videyo nou rete dèyè pou yo. Anpil bèl videyo rete toujou. Ayy! Men, m ap di fanatik zanmi entènèt yo, Christela Leroy vann pwa a nou sonje a mezanmi, bèl jaden pwa n te wè l pa voye ti pwa pou fanatik li yo. Nou wè, nou, Bondye wè Christela Leroy, paske Christela pa t gen dwa pa voye pwa pou fanatik li yo. Jaden pwa ou konnen, gen yon maladi ki te rele lajònis, ki te vin pran pwa aprè. Li pa tèlman donnen non. Konnen e sa k fè m pa voye pou fanatik mwen yo, li pa t tèlman bèl, m pa vle ba fanatik mwen yo bagay ki pa bèl. Ah, ok, m konprann sa. Ebyen, sou videyo jounen jodi a, n ap voye yon gwo kout chapo pou yon bèl madam ki te pataje kèlke konsèy avèk nou sou kesyon lajònis lan. E, etan done nou nan sezon pwa, gen anpil moun k ap gade videyo a, se pa sèl nan plèn Kanperen nou fè pwa, e nan plèn Kanperen, sitou nan premyè seksyon nou fè pwa, yo fè pwa tout kote nan Kanperen, nan dezyèm e twazyèm seksyon, kounye a y ap plante pwa. N ap voye konsèy sa yo, ou menm k ap gade videyo sa, si toutfwa w ta wè jaden pwa w la pran maladi lajonis, ou gen yon bagay ke ou kapab fè avèk li, paske nou gen anpil fanatik ki te ban nou konsèy, gen ki, ou kapab flite jaden pa w la, mete nan dlo ke w ap fè pou flite l la, ajoute yon ti sann ladan l, li bon pou lajònis lan. E dezyèmman, ou kapab flite l avèk sèlkon, ou kapab flite l avèk vidat, ki kapab bon pou lajònis lan. E twazyèm metòd ou kapab itilize pou lajònis lan, lè w wè ou flite l, si gen yon pye ki toujou gen lajònis, rache l, pa leve l anlè nan jaden an, tou kouche l atè pou li pa afekte rès jaden an yo. Ebyen la, m panse ke an fonksyon de sa Christela sot di m nan la, m tou sonje pou m voye fè konsèy sa pou tout fanatik Ann di le Patriote yo, ou menm ki gen yon jaden pwa, m konnen gen moun ki gen jaden pwa k ap gade m la, M ba w metòd la, si tout fwa l pran lajònis. Si tout fwa l pran lajònis. Christela Leroy, Hum. Ann di. Kisa ou menm ou kapab di pa rapò an jan w wè peyi a ye la, avèk jaden w jan l ap fonksyone, e avèk yon fèt tou k ap rive sou nou, paske m gen entansyon se fèt la ap prepare la, se fèt Paskal la, paske la nan 15 jou ankò la, bètrav w ap pare, nan 15 jou ankò se Paskal. Nou nan semèn Pak la deja, nan 15 jou ankò se pral Sen avèk Pak ki pral rive sou nou. Kisa ou menm, ki si w gen yon konsèy ou ta vle bay moun yo pa rapò a jan yo wè sitiyasyon an ye la, kisa l t ap ye? Bon, konsèy mwen se toujou menm modpas yo, menm agiman yo, se pou yo pa dekouraje malgre sitiyasyon peyi an. Pou yo kontinye travay, tant nap travay yon jou na fè siksè kanmenm paske si nou ret la ap gade sou sitiyasyon peyi an epi nap gade sou leta tou sitou pou moun kap di peyi pa bay peyi an pa bay men nou ka bay peyi an tou fòk nou mete men nou nan pat la pou nou travay pou nou ede peyi a soti nan sal ye a nou pa ka sèlman ap gade sou leta si tout fwa ou chita wap gad sou leta ou pap janm manje vre men si wap travay ou pa ka pa manje yon pen. Jan yo konn toujou di l, mache chache, pa dòmi san soupe. Tant ou ret chita, ou p ap janm jwenn, men depi w mache, ou travay, w ap manje, w ap bwè. Haa! Mezanmi, Christela Leroy se moun sa ki toujou voye bèl ti konsèy pou nou, ki pa janm dekouraje voye konsèy pou nou. E an nou travay, nan travay n ap jwenn satisfaksyon. Se vre ke sa w atann nan ou gen dwa pa jwenn li, men w ap jwenn kichòy kanmenm. Paske genyen yon madam, m ap site, pèmèt mwen site non l, bon, m espere sa pa kreye pwoblèm, li te voye sardin sa pou nou, yon ti pwovèb ki di nou se madam Ena. Madam Ena te voye di nan sou chanèl Andy le Patriote nan kòmantè, latè pa janm chich avèk mèt li. Depi w travay latè, l ap ba w yon bagay kanmenm. Li p ap dakò pou l manje kouraj ou nèt. Ebyen, Christelle Leroy, jaden bètrav ou a gen yon mwa. Yon mwa edmi. Li kòmanse gen yon mwa edmi, wi. M wè l kòmanse gen gwo grenn, men fanatik yo pa wè grenn nan non, piga yo panse foulay nan. Fò w ka fè nou wè. Pase, e nou, e di di yo nou li kòmanse gen gwo grenn. Bon, ou konnen li fèk ap mete grenn, l ap trè difisil pou m ta montre yo yon gwo grenn, ou konprann? Men kanmenm, w ap jwenn yon bagay pou Men m ap chache kanmenm pandan nou n ap fè videyo a la, m pa ka pa jwenn yon grenn ki pou fè tout moun ankouraje travay tè menm jan ansanm avè m. Ok, ok. Men wi ki se la? Bon, sa n t ap pale a, nou te di depi n ap mache nan jaden an, nou pa ka pa jwenn. Bon, ou mèt avanse, kameramann nan vin gade, pou moun yo pa di se nan yon lòt jaden m soti avè l, bon. Men ni, li fèk kòmanse ap mete grenn. Oh! Sa vle di, nan yon mwa edmi, zanmi entènot, nou gen yon bètrav ki nan nivo sa a, mezanmi. Sa vle di, se yon bètrav, kounye a la, se Christella la, wa ta di m angaje nèt, rèd, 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 li ka di, bon, m deside pase m tire de twa grenn, m al fè yon manje. M al fè yon manje. Christella, ou kòmanse ap goute sa, wi? Wi, depi m rive la, m tou kòmanse. M p ap jete fèy la. Fanatik Ann Zile Patriyòt yo, kameraman atansyon, atansyon pa kraze jaden an. Fanatik Ann Zile Patriyòt yo, men jaden Christella Leroy. Jaden Christella Leroy ap pare egzakteman nan semèn Paskal pou Pak w ap jwenn bon jan bètrav nan men Christella Leroy. Ou menm ki gen anpil fanmi an Ayiti, ou menm ki aletranje ki gen anpil fanmi an Ayiti, ou ta petèt vle di ok pou Pak la m ap fè fanmi mwen manje bon yon bon ti salad, ebyen ou pa bezwen neglije kontakte Christella Leroy voye pran de twa bokit bètrav pou separe bay zanmi w fanmi w ki an Ayiti, ou mèt voye ti monnen pou Christella Leroy la, l ap ba w bètrav pou bay fanmi w. E pa bliye tou, e pa sèl bètrav la m ap bay pou Paskal la. Sa w ap bay ankò? Oh! M ka kòmanse triye zonyon pou Paskal la. Ah, gen zonyon. Gen lòt bagay ankò tou wi. Gen leti. Gen leti. Gen pwawo. Zanmi entènot, Christella Leroy pa nenpòt ki moun. Wi, gen leti. Christella Leroy se yon ti dekorasyon sou ti manje yo pou Pak la, pou menaj yo. Pou voye ba fanmi yo tou, e pa sèlman menaj ki konn manje bon manje. Egzakteman. Zanmi entènot, Christella Leroy gen se yon ikon nan kesyon agrikilti, sitou nan plèn Kanperen, se yon egzanp pou jèn medam yo. Se sa k fè mwen mande w toujou pataje videyo nou yo, paske nan pataje videyo, ou kapab gen yon ti fanmi, ou kapab gen yon zanmi, ou kapab gen yon moun ki panse, ki twò pretansye pou l ta fè yon seri de aktivite. Ilèvrè ke nwa se pa travay tè, se kapab yon lòt aktivite, men lè sa l al gade Christella Leroy, l ka jwenn egzanp li nan Christella Leroy. Li kapab jwenn Christella Leroy kòm yon modèl pou li. Ann ale, zanmi entènot, nou p ap rete la sèlman paske Christella Leroy di nou gon jaden leti e nou wè jaden leti a tou pre a. Nou pral fè w fè konesans avèk jaden leti a, men pandan n ap prale Christella Leroy, m ap di ke ou se yon modèl pou jenès ayisyèn nan. Mwen kite m di w sa, se sa k fè mwen toujou pran le swen tanzantan pou m vin vizite w, pou m gade kòman jaden w yo ap fonksyone. Paske jèn fi de nos jours, yo pa vle travay. Jèn fi de nos jours, y ap gade sou paran, y ap gade, yo mete espwa yo sou yon bon mari yo kapab jwenn a lavni ki pou ba yo si, ba yo sa, men yo pa vle fè efò pou tèt yo. Èske w konprann mwen? Wi. Ebyen, la mwen pa wè sa nan ou menm, mwen wè ou se yon moun k ap fè efò, ou menm moun k ap lite pou jwenn satisfaksyon avèk pwòp tèt pa w. Wi. Ebyen, Christella Leroy, ann ankouraje moun yo. Se ankouraje jenès la. Voye ti pawòl. Eseye ankouraje yo, paske mwen m pa vle fè sa, m bouke fè sa, mwen vle tande, mwen vle yo tande sa egzakteman nan bouch ou, ou menm k ap voye mo dankourajman pou yo, pou yo fè de bòn aksyon pou Ayiti. Bon, Jèn fi parèy mwen yo, n ap wè, a 8 è la, pye m sal, men m sal. Imajine w lapli tonbe yè swa, m pa ta dwe vin la. Men, èske m ka ret gade sou lapli an pandan jaden m yo lèd ak raje e l pa t dwe gen pil zèb sa yo ladan? Ou konnen, depi lapli ap tonbe, ou pa ka vin anba lapli a. Pandansetan, ou ka fè tout jounen w lan anba solèy. Egzakteman. Lapli a solèy la pa menm. Yo pa menm. Bon, pou jèn parèy mwen yo ki wè men m sal, pye m sal ki pral chèche kritike m, Pa kritike m paske sa m ap fè a li bon ni pou mwen, pou fanmi m e pou peyi a tou. Li fè pati avni peyi a. E m ap konseye nou pa rete nan wozdezong, nan kritike lòt moun k ap fè sa, olye n al fè vye zak, pito nou vin mete men nou nan tè lan oubyen fè kreye ti biznis antre nou menm tankou nou ka vann rad, nou ka vann tenis, tout kalte bagay nèt. M panse si nou fè sa, n ap antreprann e n ap patisipe nan devlopman peyi a. Ayiti ke n ap toujou pwone a, Ayiti ke n ap chèche a, zanmi entènèt, nou sot gade tout chan bètrav Christella Leroy. E se pa sèlman Christella Leroy ki genyen bètrav sa, gen anpil moun ki gen menm kantite a, ki menm genyen plis bètrav ke Christela Leroy. Sepandan, yo tout yo pral vann li sou yon menm mache, yo tout yo pral vann li menm kote. Ebyen, se sa k fè mwen mande a kèk moun k ap gade videyo a pou yo kontinye pataje l. Pataje l plis, pataje l san rete, konsa li kapab tonbe nan je yon dirijan. Paske nou mande yon bagay, n ap pwone sa sou chanèl Andy le Patriote la, Ayiti bezwen yon mache entènasyonal pou l ekoule pwodui l yo. Paske lè w gen tout bètrav sa k pare ansanm, nou manje bètrav la. Wi. Epi, li vin pa vann chè. Li pa vann chè. Paske kantite bètrav ki genyen ak kantite moun nan, bètrav la vin plis. Apre de 3 jou w ap chèche l, ou pa jwenn li. Ou pral peye grenn sa, w al tande w al di w 100 goud wi grenn bètrav la madam. Ou wè sa? Tandiske w te genyen l an kantite. Ou te genyen l kantite, l te gaspiye. Tout bagay sa yo, se paske nou pa genyen yon mache pou nou ekoule pwodui yo. Si nou te gen yon mache pou nou ekoule pwodui a, nou te mèt fè anpil, men nou gen lòt kote pou n al bay, gen lòt peyi, paske nou toujou di sa, gen anpil peyi nan Karayib la ki pa fè jaden. Gen kèk peyi, gen plizyè peyi nan Karayib la kote yo pa pratike agrikilti ditou, sous ekonomi yo repoze sou lòt bagay tankou le tourisme, tankou lòt aktivite, men nou menm an Ayiti, sous ekonomi pa nou se agrikilti. Ebyen, yo menm, sous ekonomi pa yo repoze sou kont touris, repoze sou yon seri de lòt aktivite, y ap viv, y ap fonksyone. Yo mete sa yo genyen an aplikasyon pou yo menm pou yo rantre kòb. Leta ayisyen dwe mete an aplikasyon agrikilti pa nou an tou pou nou rantre kòb. Ou konprann? E lè sa a, pwodui nou yo kapab vann pi byen, l kapab fè plis kòb, ankouraje kiltivatè yo. E n ap fè, non sèlman n ap fè plis kòb, bon, ou konnen, n ap ka, w ap ka fè agwonomi an, pa vre? Wi, wi, wi. Ebyen, zanmi entènot, nou rive nan jaden leti Christela Leroy. Leti se yon bagay ke nou toujou wè nan liv, nou toujou ap gade. Men, jodi a, men jaden an, papa. Men sa k rele leti a. Ki sa la? Sa se leti a, wi. Leti a, pou moun ki pa t ko konnen, ki sèlman wè l nan asyèt yo. Men ki jan l fèt nan tè a. Se yon legim ki fèt nan tè, yon salad jan moun yo konn di l lan, ki fèt nan tè a. Malgre w wè l bèl sou tab la, e nan tè a l soti. Nan tè a l soti. Wi. Sa vle di ke tout sa nou wè nan asyèt nou, mezanmi, lè ou wè n ap manje, pa gen youn ki soti yon lòt kote ke nan tè a. Nan tè a. Tout sa w wè. Ou te mèt wè asyèt la bèl, li bèl, li bèl. Asyèt prezidan, asyèt wa, asyèt senatè, asyèt minis, asyèt depite. Tout sa w wè anndan asyèt moun nan soti pa lòti lòt kote ke nan tè a. Sa vle di se pou montre nou enpòtans agrikilti genyen. Paske ou ka sipase tout bagay. Ou ka toujou bòykote tout bagay. Men, yon peyi ki bòykote agrikilti l, yon peyi ki tankou Ayiti, ki sous ekonomi l se agrikilti, k ap bòykote agrikilti l, se yon peyi ki tou bafwe sous, ki bafwe asyèt fiskal li. Paske, ann al di ke, ou pa ka fon, yon moun pa ka fè yon jou pou w pa manje. Chak jou ou oblije goute yon bagay kanmenm. Ò, tout sa w ap goute, li soti nan tè a. Tout bagay. Si yon moun konnen gen yon bagay ou kapab manje ki pa soti nan tè, ou mèt di m. Bon. M ap tann sa nan kòmantè a. Si w al pale de diri, diri a e nan tè a. Pe enpòt sa w ap konsome, li soti nan tè a. Tè a. Ebyen, zanmi entènot, latè se meyè bagay, se pi bon zanmi yon moun. Ann di, latè se pi bon zanmi vant yon moun. Wi, wi, wi. Pi bon zanmi vant yon moun se tè a. E m panse ke la nou nan leti. Men, Christella Leroy, kòman leti a donnen l menm? Paske jan m wè l la, kòman l ye? Paske m konn wè l nan asyèt tou. M konn wè l nan asyèt tou. Men, fò, di nou, di zanmi entènot yo kòman l donnen, ki lè, ki kantite tan l pran nan tè, ki jan w fè pou fè leti sa a? Bon, leti a li donnen prèske menm jan avèk chou a, pou moun ki konn chou. Li fè tèt menm jan ak chou a, men. An jeneral, li pa fè tèt? Wi, li pral fè tèt. Ok. Sa vle di, e pa nik keyi fèy la konsa. Lè l fè tèt la, ou jwenn plis fèy anndan l pou fè salad w al fè a. Ok. E depi l pa fè tèt tou, m mèt di w pa fè kòb. Ou pa fè kòb. Ou pa fè kòb la, paske moun yo p ap achte l nan men w fèy pa fèy. Se pa tèt y ap achte l nan men w. Ah bon? Sa vle di, depi w plante l la, premye bagay pou w gade, se èske l ap fè tèt? Wi, wi. Tankou leti pa w la, la Christella Leroy, l ap fè tèt? Wi, ou mèt avanse pou wè kameramann nan kòman l kòmanse mare. Wè la, li kòmanse mare, wè. Ah, vwala! Li kòmanse mare fèy. Depi l mare fèy, l ap vin bay tèt. Wi, l ap vin bay yon tèt. Ebyen, zanmi entènot, se tèt sa ke w pral koupe, ou prale sou mache avè l, ou pral vann li pa douzèn, ou pral vann li pa yon grenn, pa de grenn, pou moun nan pa, li menm li fè salad. Ebyen, La nou, m panse ke Christella Leroy m te ka fè jounen an ap pale avèk ou wi. Men, pa sèl sa, mwen, zanmi entènot yo, yo bezwen enfòme tou, men mwen genyen yon ekip timoun ki chita sou yon ban lekòl k ap tann mwen. M pa bliye zanmi entènot yo, m te di nou ke se pwofesè m ye, m fè kou tou. Mwen genyen yon ekip timoun ki chita sou ban lekòl k ap tann mwen, mwen gen kou avè yo a 10 è nan maten. Bon, la m panse li nenpòt, bon, si l pa 9 è la, l prèske 9 è, fòk mwen ale pou m al prepare m, pou m al vann lè a, mezanmi, paske Ayiti ke m ap chèche a, m p ap chèche l nan tè sèlman. Ilèvrè m konnen agrikilti se baz ekonomi sosyete a, men sosyete, li pa egziste de sosyete spontane tou. Nou bezwen fòme jèn yo, non sèlman fòme yo pou yo gen kichòy nan tèt yo, lè yo rive yon kote pou yo ka defann tèt yo, men fòme yo tou pou n montre yo enpòtans agrikilti gen. Se sa k fè lè m rive nan yon sal de klas, mwen toujou di yo, mwen menm, men kiyès mwen ye, pou yo pa twò konplike lavi yo, pou yo pa al konprann ke pwofesè a se yon moun ki. Non, mwen se yon moun ki ap travay tè, ki sal kò m nan tè. Gade granm maten an, m te nan tè, gade bòt mwen, hein. Mwen vle montre yo ke agrikilti, li gen enpòtans pa l. Mwen te vle retire lakay yo tou konplèks. Se pa sèlman agrikilti, mwen ankouraje yo toujou fè ti biznis anndan kèk sal de klas ke m genyen. Mwen konn wè kèk timoun k ap fè ti komès, ti biznis. Mwen pa toujou chase yo. Sepandan, mwen gen dwa di, ok, se bon pou nou fè ti biznis, men tann pa vann pandan m ap travay la, tann mwen fin ale, n a vann. Men se toujou ankouraje yo, biznis lan li bon pou yo, paske l ap rantre yo, l ap fè rantre de twa fèy goud pou yo peye machin, pou yo achte, pou yo fè feyè, petèt si yo gen feyè pou yo fè. Bon, kounye a, feyè k ap pale, paske malgre nou gen liv la, sitou avèk nivo segondè lan, jan yo vin chanje l an nouvo segondè. Nan nouvo segondè la, gen de seri de liv, e se pa kit pou achte l. Ok, ok. Si ou pa gen kòb pou achte, kit la vann chè, ou pa gen kòb pou achte kit la antanke pitit malerèz, pitit sòyèt, ou oblije fè feyè chak jou. Ok. Se sa k fè mwen ankouraje tout jèn moun, an nou mete men nan pat la pou nou avanse Ayiti. Mwen menm, mwen mete men nan pat la. Christella mete men nan pat la. Christella ap travay latè. Mwen menm, mwen travay latè. Mwen vann peyi a pozitivman nan sa ke l ap fè. Mwen travay, mwen fè kou, mwen travay lekòl, mwen ede jèn yo pou yo prepare yon avni, pou yo prepare chemen lavi yo, men m toujou montre yo ke reyisit yo pa depan sèlman de lekòl la, l depan de detèminasyon ke yo genyen, paske si nou sonje mwen menm pèsonèlman, si m pa t gen detèminasyon, mwen te gen dwa pa t la, mwen te gen dwa lage nan deboch, mwen te ka lage nan tout aktivite, paske nou sonje yon timoun ki leve nan, ki pèdi paran biyolojik li te trè to, men ki deside kontinye lekòl li, ki fè filozofi li, ki fè inivèsite, kounye a k ap ede lòt jèn pou yo epanouyi, m panse ke sa se yon gwo bagay ke l ye. Ebyen, nou rive nan moman ke pou n ale, men nou, sa se leti Christella Leroy, leti a pral pare ansanm ak jaden bètrav la, sa vle di ou menm ki bezwen fè yon salad la, pou Pak la, pa neglije kontakte Christella Leroy, salad ou asire. Ebyen, Christella Leroy di nou salad nou asire avèk li, ou menm ki bezwen bon jan salad pou Pak la, pa neglije kontakte l, vin pran leti pa douzèn, vin pran bètrav pa bokit, al pote pou fè zanmi w, fanmi w kado, ou menm ki aletranje, ou pa bezwen regrèt fè sa. Ou mèt di, voye yon gwo ponyen lajan ba Christella, lè w la voye bètrav pou fanmi w. M ap voye bètrav pou fanmi m, m ap fè livrezon an. Ebyen, se te jis pou plezante, mezanmi. Nou rive nan moman pou nou kite w. Se te yon plezi pou nou te prezante w videyo sila. Christella Leroy, ou pa gen yon dènye bagay w ap di avan nou ale? Bon, dènye bagay m ap di se pou tout moun ki wè videyo a, pataje l, kòmante l, abòne pou moun ki pa t ko abòne e pa bliye manyen ti klòch notifikasyon an chak lè n lage yon videyo pou l ka toujou wè l. Christella Leroy voye konsèy la, li di tout sa m ta dwe di wi nan finisman an. La m pa gen anyen m ap di ankò, men sèlman m ap di w, chak fwa w tonbe sou chanèl Andy le Patriote, ou gen anpil bagay ke w aprann, eseye toujou pataje l pou fè lòt moun aprann tou. E avèk Christella Leroy, se yon ikon nan agrikilti la, nou prezante w li. Ebyen, Christella Leroy, bon, avan n ale, nou gen yon bagay ke n ap fè kòm, nou gen nimewo telefòn sou kèk videyo, men gen moun ki pral tonbe sou chanèl la kòm se pou premye fwa. M panse ou kapab kite nimewo telefòn ou, si gen yon moun ki bezwen rele w pou founi yo bètrav. Si w fè livrezon bètrav, fè livrezon leti, fè livrezon zonyon, fè livrezon powo pou yo, e ou kapab fè sa, w ap kite nimewo telefòn, y a rele w. Wi, bon, nimewo pa m se 35 73 99 74. 35 73 99 74. E WhatsApp pou apèl dirèk, ou ka rele m sou menm nimewo a tou, konsa tou m ap ba w yon Digicel ki se 36 09 10 66. 36 09 10 66. Ebyen, Christella pa pral kite nimewo. Li pa kite nimewo a sèlman pou fè pou livrezon. Ou menm tou ki gen dwa deside rele l pou ba l yon konsèy, pou ankouraje l pou nan travay l ap fè a, yo konte pou li anpil. Ou kapab toujou rele Christella Leroy. Ebyen, se te yon plezi pou nou te ansanm avèk ou, pou nou te prezante w videyo sila. Christella Leroy ap tann kòmantè w, l ap tann apèl ou, l ap tann mo dankourajman ke ou pral voye pou li. L ap tann ou tou k ap pral rele l, k ap pral di l, monchè, mwen voye tan bètrav, tan leti pou fanmi mwen, pou mwen ki ap viv ann Ayiti. Pa neglije fè sa. Rele Christella Leroy, afè w asire. Avèk Christella Leroy, se salad ou asire pou Pak la. Salad ou asire pou Pak la. Tchaw, se te zanmi w Zile Patriyòt ki te la pou sèvi w. Mesye Balkwachi nou salye w. Nou remèt ou Christella Leroy. Voye yon mo dankourajman pou li. Yes.